E n ap wè m gen de boutèy la. M gen de boutèy la. Sa se boutèy mwen fè pou mwen a pitit mwen, avèk fanmi m, avèk kèlke patizan, petèt ki ta gen bezwen. Men li pa pou trete kowona. Men tou, m ta renmen jwenn yon moun ki gen kowona pou m eseye l. M pa gen pou m trete kowona. Men antanke wa vodou, nan non sektè vodou a, nan non popilasyon vodou a, nan non seremoni Bwa Kayiman, e nou pa ka di nou gen trètman kowona. Non. Men nou ta renmen jwenn yon moun ki gen kowona pou nou eseye boutèy la. Bon, gen dwa gen yon rezon, si minis sante a pa konnen m antanke wa vodou ki reprezante vodou a nan peyi a, li poko fè apèl avè m. Bon, petèt li ka gen yon kote l wè, gen yon kote l pa wè. Sa vle di ke la m pa ka di, m pa ka rele l sou sa. Ki wòl medsen fèy yo ka jwe nan moman kriz sa a? Men si w wè, nou lanse yon mesaj la ki enpòtan, m panse ou ka konprann. M pale nou, ti te nou, kase ti fèy nou, ou konprann, lave men, epi mete ti kach nen nou, pran prekosyon youn de lòt, pa rete twò prè nou youn de lòt. E malgre se pa sa k pral twò fè 100% nou pa pran, men prekosyon an ap ede nou.